la mesye, m fèk rankontre yon ti dam sou wout mwen, menm kote m rankontre l la, m te fè manzè konfyans, se kounya gad kòman ke manzè vyole konfyans mwen, l ap imilye m, l ap maltrete m. Tè, antouka, lavi a se konsa li ye. Bonswa. Men mesye, sa va fout la menm. Mwen menm wi frè. Poze menm. Sa ki gen la li ye. Poze. Se ki kote nou prale nou fre konsa mesye? Monchè, kote yon moun nou pral la epi m wè la, m di bon m pase sa. Non men sa k gen menm. Ah, mwen anfòm wi. Mwen anfòm anpil wi frè. Men ou konnen pwoblèm ki arive m frè. Lè m t ap mache sou wout mwen, m rankontre yon ti dam men. Manzè te tèlman fè m plezi. Mwen te fè m plezi a, m ta rive mennen l ta ansanm avèk mwen. Manzè jis rive l ap imilye m, l ap maltrete m. M manje m pa ka manje, m pa ka bwè, m pa ka dòmi menm. Se tout pwoblèm sa yo genyen menn? Wi. Men, Prèske li misye gen pwoblèm vre menn. Nou pap ka rezoud li pou ou. N ap kite w a tout pwoblèm yo frè m. Mesye, pa gen zanmi ankò non menn. Bann sadik ooh mesye. Gad on taktik nèg yo. Gad on taktik nèg yo anplwaye pou yo kase pwent malere malerèz.